M pa konprann bagay sa a. Si w ka di yon bagay ki trè enpòtan, li di w ka, e pa lefèt ke w posede se, ou gen se de gwo background akademik, ou gen gwo plòm, ou gen doktora, ba, se sa k fè w. A men pou nèg la rive, mesye. Se fòs de karaktè w ki fè w moun. Se fòs de karaktè. Se fòs de karaktè. Se karaktè wi Edgar pa genyen ki fè l fè sa. Se karaktè l pa genyen wi. Nan laj Edgar, nan granmoun ou ye. Menm lè ke yo te yo dwe lè w granmoun, gon jan kanmenm. Gon ti bagay ki rete. Jis rete ou di, bagay sa poko klè mesye. Ah non, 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 non. Sa di, ou wè tout nèg se jis pou l al fè wè l, pou l al fè wè, ou wè l kòman l ap bagay. Se sa non. Bon, Edgar, sou yon panèl, ansanm avèk minis afè sosyal la, madam Dupuy, Nou bon, nou ansanm sou menm panèl pou n ap bay manti sa a, pou n ap bay manti sa a sou do Ayiti, nan kalite pwoblèm nou ye la, nan sa nou ye la, nan sa k ap pase nan peyi a.